Yon papa touye madanm li e apre sa, li arive touye pwòp pitit li ki se yon bebe. Aksyon sa pase nan Wanament e sa k di an, sèlman nan dènye jou sa yo ann Ayiti, plizyè ka konsa. Antoulèka. E lòt enfo m ap pataje ansanm avèk nou, nan Lewogàn, kote 4 moun t al enjoy yo, ebyen 2 sòti vivan, 2 mouri. Lè m pale w de 4 moun t al enjoy yo, nou gentan wè de kisa m ap pale. Antoulèka, nou pa timoun piti, nou gentan wè de kisa m ap pale ansanm avèk nou. Mezanmi, pran ti chèz ba nou pou n tande koze dans la République. Antoulèka, men avan mwen antre nan tout detay yo, m ap di w bonjou, bonswa. Sa pral depan de kilè ou menm w ap gade videyo sila. Si toutfwa ou apèn parèt sou chanèl sa pou la premyè fwa, pa neglije abòne l. Si w gentan fè sa deja, ebyen ede m pataje videyo a nan tout gwoup WhatsApp, gwoup Facebook, pou w ka ankouraje m ak travay m ap fè a. Gen yon pwovèb ki toujou di, depi yon chay twò lou pou ou, se depoze l tou dousman, sinon w ap peye po kase. Ebyen mezanmi egzakteman se sa ki rive yon dam ki rele Darly Saint-Rose nan komin Wanament, zòn Kalvè, kote yon nèg li te avè l, nèg sa te konn ap bat li, maltrete l, fè l pase anpil mizè. Darly te met nan tèt li ke petèt se te lanmou ki te konn fè nèg lan ap bat li, ebyen finalman nèg la voye l anba tè. Medam, m ap ban nou konsèy sa, renmen pa vle di mizè, ok. Ou ka avèk yon moun, moun nan pa genyen pou l ba ou, men kesyon ou gen yon nèg, nèg la ap bat ou tout lasent jounen, ebyen demen nèg sa l ap voye w anba tè. Ebyen Darly arive kite plizyè pitit li. Ebyen non mari an ki se Alfred, ebyen ki se moun Jeremi, ebyen li arive touye. Mwen pral fè w tande plis detay. Ann koute divès òganizasyon ki mete tèt yo ansanm pou yo denonse zak sila, pou yo ka denonse zak sa ki t ap temwanye sa k pase a. Antoulèka, pa bliye kòmante, pataje, like, bay opinyon pa w de sa k ap pase a. E pou lòt enfòmasyon, 4 moun sa yo ki t al enjoy yo a, ebyen nou poko jwenn plis detay, rete swiv pou lòt videyo a, n ap vini avèk lòt detay pou ou. Fin tiye yon fanm parèy nou, yon manman 4 pitit, kote ke li rive pèdi lavi l nan yon sikonstans ki fè lèd anpil, sitou nan moman n ap viv la, e pou sèks maskilen k ap viv ansanm avèk madanm nou, ke nou renmen oubyen pitit nou. E lè jij depè te al fè konsta, nou menm nou te akonpanye yo tou, nou te la. Yon timoun anndan yon gwo doum dlo pou yon papa san kè pran timoun sa l rantre l anndan gwo doum dlo sa a. E nou menm o nivo de platfòm Jan di Nòdès ki se yon platfòm k ap defann dwa fanm, dwa tifi e an jeneral dwa moun tou, menm lè se te yon gason sa te rive, se nòmalman nou t ap vin denonse sa. Se poutèt sa nou te envite tout medya sa yo la, yon fason pou platfòm Jan Nòdès ansanm avèk tout lòt òganizasyon e ki aliye ansanm avèk nou, k ap travay de konsè ansanm avèk nou, yon fason pou dwa fanm ak tifi kapab respekte. La nan bab platfòm Jan di Nòdès la, tou pre nou la, dèyè do nou la, yon gwo krim konsa pase. Yon asasinay paske gen premeditasyon ladan li. Nou gen yon gwo kòd, se avèk yon kòd. E selon jij depè yo, te gen lapolis la, te gen IBS ki t al la, ki t ale nan konsta. E yo fin ti, mesye a fin tiye fi a. Apre sa, li rantre l anba yon kabann. Se sa k fè nan premye bri, tout moun t ap di fi a t ale nan pawòl, se lè jij depè rive, yo fè konsta timoun nan, nan chèche, yo jwenn fi a. Bon, nòmalman, se Alfred jiskaprezan. Alfred Ensikoni, li menm se moun Jeremi, selon sa ke yo rapòte nou. Epi li ap vann kenkay nan mache, nan mache Wanament lan. E nou te rive ale ansanm avèk jij depè, nou t al fè konsta. Li pa t prezan nan biznis lan, e jij depè te poze sele, epi yo te tou mete lòt kadna fèmen biznis mesye a. E alò, di Nou menm kòm moun k ap defann sitou dwa fanm pa bò isit nan Wanament, kisa sa vle di pou nou krim sa ki komèt nan do nou la? Krim sa a pa gen non. An depi de travay ke n ap fè, fòmasyon ke n ap fè, sansibilizasyon ke n ap fè, se pa tout moun ki rive pran konsyans pou konnen ke ou pa bay lavi, ou pa gen dwa wete lavi yon moun. Lè w ap viv ansanm avèk yon moun, e se gwo leson li ye pou nou, n ap aprann medam sa yo, medam yo sa jodi a. Lè w ansanm avèk yon moun oubyen nan yon relasyon toksik w ap viv ansanm avèk moun nan, li toujou ap bat ou, ou wè sa pa anyen, ou pa janm vin pote plent, ou pa denonse, se menm jan ou pral pase ansanm avèk Daly Sainte Rose. Nou aprann ke mesye a konn bat li. E mesye sa a te ba pitit li yon sèl kout bwa nan tèt youn nan timoun ki pa pou li a, timoun nan te tonbe de pye, se lapolis yo t al chèche pou mesye a. Malgre sa, li kontinye relasyon ansanm avèk mesye sa. Enben jodi a, se tout moun ki t ap defile ay gade pou yo te kapab wè je Daly, kòman li vin tou nwa apre yo fin toufe l, lang ni soti deyò. Sètadi se yon gwo egzanp pou moun ki pa vle denonse. Se moun ki pè denonse yo pou yo kapab konnen lè y ap sibi vyolans, lè yo viktim, kit se bat y ap bat yo, kit se tizonnay, kadejak yo fè sou yo, pou yo pa pè pale. Yo menm ki viktim nan, yo pa ka pase pou koupab ankò. Se poutèt sa nou reyini jodi a, pou n kapab pale ansanm avèk otorite yo. Tout sa ki konsène yo kòmanse fè travay la, ke travay la kontinye fèt, yo lage koukouwouj dèyè mouche sa a, mouche Alfred, nèg Jeremi, kote l te kap ye a, pou yo kapab chèche li, e pou yo kapab mennen pi bon jan ankèt pou yo jwenn tout non mesye a, mete aksyon piblik an mouvman, krim sa yo pa dwe rete enpini nan sosyete a, nou sibi twòp, medam yo sibi twòp, nou di ase, nou pa kapab ankò, nou bouke, nou se manman pitit, nou menm nou gen pitit tou, nou konn sa doulè vle di. Platfòm Jan Nòdès, ansanm ak tout òganizasyon manm li yo, tout lòt òganizasyon ki alye avèk nou, nou di non, n ap mande jistis pou Sent Woz Daly, li menm ki se pitit Mama, ki papa li rele Senkwa. Pitit dèfen Mama, se te manman l, epi papa l rete Mankèt, papa l rele Senkwa. N ap voye yon kout alam bay popilasyon Wanament la an jeneral pa rapò a krim ki fèt sou Daline avèk Mama donk maten an. Donk sitiyasyon an li vrèman fristran pa rapò a jan n ap gade jan dam nan li menm li pèdi vi li avèk tout pitit li. Donk lè n ap konsidere ansanm de sansibilizasyon ke Platfòm Jan Nòdès avèk tout lòt òganizasyon de fanm ki kwafe l yo, donk nou fè anpil sansibilizasyon e nou tyen aske nou mande pou popilasyon pou yo kopere, pou yo ede nou nan kesyon vyolans k ap fèt sou moun yon fason ke pou moun yo kapab denonse ka yo, a chak fwa yo sibi yon seri de ka pou yo kapab denonse yo yon fason pou yo pa viktim. Donk malerezman se sa ki repete e nou viv sitiyasyon sa a plizyè fwa nan Wanament kote ke se mèdam yo ki toujou ap viktim. Donk n ap mande mesye yo e n ap mande popilasyon pou yo aji an bon jan sitwayen angaje. Donk lè yo nan yon zòn kote yo wè ke gen de gason, gen de moun k ap bat moun, k ap fè vyolans sou moun, donk pou yo toujou ankouraje moun yo pou yo pote plent. Paske si sa yo te fèt, donk si gen de moun ki te nan zòn nan, ki te angaje yo kòm sitwayen vrèman, ki t ap fè yon travay pou yo konnen pou yo akonpaye lòt, pou yo ede lòt, ebyen sitiyasyon an pa t ap rive la jodi, jounen jodi a nan sa l rive la. Donk n ap voye alam sa a a tout popilasyon an jeneral pou ke yo kontinye kontribiye kòm bon sitwayen, kòm sitwayen angaje pou n kapab defann, pou n kapab nou len solidarite anvè lòt, pou ke sistèm vyolans sa a k ap fèt sou fanm ak tifi a pou ke l kaba vrèman. Paske nou bouke kriye, nou bouke plenyen, nou bouke fè manifestasyon, nou bouke fè sansibilizasyon. E sa fè ke nou mande popilasyon an pou yo kap mete yo an gad kont tout moun k ap antre nan zòn nan, ki pa moun zòn nan tou, pou n konnen kòman y ap fonksyone. Avèk anpil tristès e avèk anpil dlo nan je ke nou resevwa lanmò madam Darline. E o kou de wout pandan nou te nan lari, epi nou tande mesaj la pase. Kòm moun k ap defann moun, nou pa te kapab rete inaktif, epi imedyatman, e nou rankontre kòdonatris platfòm Jan nan ki se madam Jésus Lablanc, nou te rive sou lè lye avèk zye pa nou pou nou te kapab ale konstate zak malonèt sa ki fèt la. Te genyen plizyè otorite ki te prezan la. Men, nou menm, nan non RFEW, mesaj ke nou ap voye. Nou ap di tout fanm konsekan, tout gason ki konsekan, malè a yon moun k ap rankontre enkoni, lajan, manje, lanmou pa kapab fè pou ap sèvi nan fènwa. Limen lanp menm lè w ap fè bagay, pa fè bagay nan fènwa. RFERO voye di tout moun sa, limen limyè a pou n fè bagay. Lè n ap fè bagay, pa fè bagay nan fè nwa. Jodi a, Darly pa t ap pran lanmò sa, se paske se nan fè nwa li menm li fè lanmou pa l la ki koz Alfred arive sakrifye y nan kondisyon alamant sa. Nou menm RFERO, senti nou mare, nou menm avèk dlo nan je, nou di non, nou di aba tout fòm vyolans k ap fèt sou fanm, ka avèk tifi, avèk moun menm moun pa dwe fè vyolans. Jodi a, nou ap mande tout otorite ki konsekan, ki konsène a zak malonèt sa ki fèt la, kèlkeswa kote Alfred te ka ye a, y ale an Repiblik Dominikèn, fòk nou jwenn li. Y ale Jeremi, l ale Mari, l ale Jeremi, l ale Bomon, l ale kèlkeswa kote l te ka ye a, men se kenkay l ap vann, nou konnen tout sa l ap vann nan sòsèlri kote l ye a, nou pa konn se yon dyab ki monte nan tèt li, paske yon moun pou pran yon timoun, pou rantre nan yon dlo, pou pran yon kòd, pou mare yon fanm, pou fin toufe, yo rantre anba yon kabann, epi w kadnase tout pòt, ou pete kouri w ale. Menm jan w pete kouri w ale a, fò w pete kouri pou w retounen tou. N ap tann e Alfred. Se pou Alfred vin peye konsekans e vin bay santans ke zak malonèt sa fè pou li pini selon lalwa, jan lalwa mande a. Pa kache. Denonse. Depi lanmou pa gen kalòt, li pa gen kout pye, kèlkeswa moun nan, w ap viv ansanm avèk yon moun. Depi gen boude, gen diskisyon, gen kalòt, pa gen lanmou ankò. Chak moun chèche wout ou. S on kasav nou ye, n ap separe a de. Ebyen jodi an, RFERO, Platfòm Jan di Nòdès, avèk tout lòt òganizasyon ki te prezan ansanm avèk nou, nou di aba tout fòm vyolans, moun pa fè moun, moun pa gen dwa tiye moun. M ap denonse zak sa ki fèt sou Dali, ki enskri nan kad yon double krim oubyen yon doub asasina. N ap mande nan moman zak sa fèt lan, pou responsab yo, Leta an patikilye lajistis, pran men yo e aji comme il le faut. Se toutotan ke n ap kite enpinite, toutotan n ap trete ka vyolans k ap fèt sou fanm ak tifi, n ap trete yo kòm de ka divè, n ap trete yo alalejè, se toutotan mòd de krim sa yo ap pèpetre nan kominote nou an. Se chak jou, de plis an plis, n ap anrejistre mòd ka sa yo. Sèten nan yo pi revòltan ke lòt. Men, se avèk enpinite Leta, avèk mank angajman sitwayen nou yo nan koz peyi yo ki fè nou rive kote nou rive la. Yon SOS pou lajistis kapab pran men li e ban nou jistis nan ka doub omisid sa. Avèk anpil tristès, lè nou aprann nouvèl lanmò madam Darline avèk yon timoun. Sa te fè nou tris lè m wè mesaj lan maten an. Donk prezans nou la aprè midi an, se jis pou ke nou kapab mande Leta, ni Leta otorite ki nan depatman an e lòt depatman yo, pou yo kapab pran sa an chaj, pou ke yo menm yo fè tout swivi ki nesesè, kèlkanswa kote ke e Alfred ensi koni li menm li ta ye, kit li te nan peyi a, kit li te nan lòt peyi, pou yo kapab fè sa k posib pou yo kapab rejwenn misye, pou ke li vin pran responsabilite gwo zak asasinay sa a ke li menm li fè kote ke li arive pran dam sa a ki se madan Dali, li met kòd nan kou l, li tiye l, li mete l anba kabann, plis ankò l pran yon timoun li lage l nan yon doum dlo. Sa vle di sa a se yon bagay ki grav anpil. E sitou lè nou aprann ke se pa premye fwa li fè sa, li abitye bat moun nan nan zòn nan. E n ap voye yon mesaj tou pou tout moun ki nan zòn yo tou, e kèlkanswa kote an, pafwa gen konpòteman ou wè yon moun kòmanse genyen nan zòn nan, si ou pa vle li bay moun nan zòn nan, se kòmanse al depoze plent pou li. Se pa lè ka a rive, lè moun nan ta rive mouri pou lè sa n ap tande tout sa k te pase. Jounen jodi an, m ap aprann ke gen anpil moun k ap di ke misye te konn bat fi a lontan, men kisa yo te janm fè? Èske yo te janm al pote plent pou di men ki konpòteman ki genyen nan zòn nan? Si sa te konn fèt jounen jodi an, li t ap tiye yon lòt moun, oubyen li ta pral tiye yon lòt moun kote li te sòti nan peyi l, kòm se pa moun isit misye ye. Donk, nou menm, nou mande pou lajistis fè sa k posib e mete tou, avèk nou menm sosyete sivil lan tou, nou enplike tou, pou kèlkanswa kote nou kapab wè enkoni sa ki se Alfred lan, pou yo kapab mete l anba kòd pou l vin peye sa l te fè a. Aprèmidi a, n ap di jan ka sa, zak malonèt sa, zak manman sa fè a, nou kondane l. Nou kondane l amò. E ka sa, se pa ka pa Dali non. Sa se ka tout moun. Se ka pa Dali jodi a, se ka pa w, se ka pa m. nou menm manman, pou kote nou soti avèk pitit nou, anpil fwa nou viktim, nou sibi vyolans pou pitit nou. Ebyen, pou jounen jodi a, pou yon sanginè, yon san manman jwenn pitit la nan lari, i deklare l ke i renmen l. Epi men renmen an ki kote li mete l jodi a. Jan m sot di a, ka sa, se i konsène tout moun, i pa gon moun ki pa enkli ladan l. N ap mande, kèlkeswa moun nan ki ta rankontre sanginè sa, ki ta ka jwenn yon foto l, ki ka jwenn plis enfòmasyon de li menm, lage yo sou rezo sosyo pou tout moun ka jwenn li.